Mwen kòmanse soufle, pou piti solèy la rekanpe. Ayiti se solèy la, nou konn priye Bondye la. Nou abitye ak libète, lè a rive pou nou pran libète espirityèl la, lè a rive. Nou abitye ak libète, lè a rive pou nou pran libète espirityèl la, lè a rive. Mwen kòmanse soufle, pou piti solèy la rekanpe. Ayiti se solèy la, nou konn priye Bondye la. Nou abitye ak libète, lè a rive pou nou pran libète espirityèl la, lè a rive. Nou abitye ak libète, lè a rive pou nou pran libète espirityèl la, lè a rive. Sila ki gen flanbo a li rive, n ap swiv li, li pale nou tande. Kanaran nou prale, dezè a n ap kite, gen yon lòt van k soufle. Nou soufri, nou jemi, jodi a n ap rejwi. Sente benediksyon, monn nan pral wè sa, wi. Nou pral siwo kou foumi. Pou tout pèp nou se dlo ki p ap janm tari. Mesye Evens Brillant, bonswa, kòman w ye? Byenvini nan emisyon Haïti aujourd'hui. Bonsoir, cher ami, et bonsoir à tout le monde qui nous écoute. Alò, kite mwen raple ou se otè liv sa a ki rele Haïti, lumière des nations, capitale politique et spirituelle du monde. Alò, wi, alò anvan nou antre fon nan entèvyou a, on moun ki poko li liv sa a ke ou te ekri an, ki divize an 2 tòm e ki disponib tou, selon sa m konstate, sou Amazon. Kisa w ka di nou de liv sa a ki Ayiti retwouve l o sant li, de 2 liv sa yo ke ou ekri? Bon, cher ami, ou poze yon gwo kesyon. Kesyon ou mande m pou m ta fè yon rezime rapidman de liv lan. E, ekout, liv sa a se yon liv ki prezante yon nouvèl Ayiti. Yon Ayiti ki, dont la destinée est biblico-prophétique, disons prophético-biblique, dakò? E liv lan, li akouche apati de yon evènman ke m viv, e nan moman ke m ap viv evènman an, donk m gen de revelasyon, revelasyon an kondwi m a décryptement Haïti dans la Bible. E lè m rantre an Ayiti, m ekri yon liv ki rele Haïti, Lumière des Nations. Lumière des Nations, Lumière des Nations, pa bliye Ayiti se yon olivye. Premye olivye a se te Izrayèl, dezyèm olivye a se Ayiti. Wè m pale de dezyèm, m ta sipoze di segon, paske an reyalite pa gon twazyèm. Se de peyi ke Bondye chwazi pou ba mond lan limyè. Izrayèl tonbe nan misyon an, dakò? Ayiti, nou di Ayiti ap ranpòte laviktwa nan misyon li pral akonpli pou mond lan, paske nou gen konesans pou n ede Ayiti sòti ki kote li ye a la. Bon, e kapital politik espirityèl du monde, pa bliye nou nan fen òd, nou nan tranzisyon de l'ordre mondial satanique à l'ordre mondial divin. Ok? Donk, Bondye chwazi Ayiti kòm la dènyè pou être la première et la capitale politique et spirituelle de son ordre divin des choses. Donk, se an se sans ke liv la, li prezante yon nouvèl e sent Ayiti, nou di yon nouvèl e sent Ayiti, dakò? E Ayiti sa a, donk, li an faz aktyèlman, nou, Ayiti la, nou sezaryèn, e kote n ap tann yon jou ke nou kripte an minwi, dakò, e pou tout bagay akonpli. E liv sa a, li gen d'autres aspects ke l abòde. Li eksplike Labib, li eksplike tout pwofesi ki gen nan Labib yo, dakò. Lè w pran pa egzanp, ou pran livre de Daniel, ou pran Apocalypse, e li eksplike yo, e nou fè yon kou dèy tou sur le Nouveau Testament. E se yon liv ki pale de Labib. Sa di, lè yon nèg ou fin manje Labib, n'oublie pas que l'âme mange la parole de Dieu, dakò? Lè yon nèg ou fin manje Labib, liv sa se liv kòm desè pou byen dijere Labib, dakò? Donk se Ayiti ki gen misyon pou te eksplike sa. Se sa fè tout eksplikasyon ki anteryè a l'explication d'Haïti est nulle. Se sa fè nèg yo pa t rive dekouvri Ayiti nan Labib. Donk, lè w di yon nèg, pa egzanp, ki gen doktora an teyoloji, Ou mande ki kote Ayiti ye nan Labib, si li pa li liv Brian Evans lan, li pa ka konnen. Paske se Brian Evans ki te gen misyon pou limanite pou vin dekripte Ayiti anndan Labib. Non sèlman Ayiti, dekripte Lèzetazini, dekripte Lafrans, dekripte Langletè, dekripte pa egzanp les huit collines, G8, dakò, 8 kolin yo se G8 yo ye, e ke Etazini chita sou li pou l dirije mond lan, dakò. Donk lè w pran les 10 cornes, les 10 cornes européennes, donk 4 te gen misyon pou dispèse Izrayelit yo nan tout mond lan. Donk se enpe, liv lan se sa l fè, liv lan ranmase, dakò, e yon ansanm de konesans dans la spiritualité divine, e epi e pou l akonpli yon misyon. Pa bliye m te di w talè an, Ayiti se yon olivye, anndan olivye a gen yon branch ki gen misyon pou eksplike, pou eksplike Labib. Se sa k fè Ayiti est la lumière des nations. Kapital politik lan, se paske Bondye gen yon moun li chwazi, dakò, moun sa a se yon moun ke li pral fè limanite mete ajenou devan l, se sa k fè Ayiti est la capitale politique du monde. Kapital espirityèl lan, se paske gen yon tanp ou wè nèg yo ap goumen sou li la a, y ap goumen pou yo konstwi ann Izrayèl, tanp lan se ann Ayiti li pral konstwi, tanp lan fin desine deja depi an 2006, dakò? Ò, espri, setyèm espri, alò, n'oublie pas que le sixième esprit s'est éteint à Philadelphie aux États-Unis, donk espri sa, se espri sa k pran Etazini ki mete l nan nivo sa, men l te gen misyon pou l pwoteje lapawòl pou 1260 jou, ki se 225 an ki pran 225 an ki pran fen egzakteman le 4 jiyè 2001. Apati di moman setyèm nan limen, setyèm nan se yon espri ayisyen li ye, donk se setyèm nan nou pral konstwi twòn li, se sa fè Ayiti est la capitale spirituelle du monde. Donk, an gwo, m eseye sentetize l pou ou, m ap tann kesyon pou m reponn. Bon, m panse ou fè on rezime la de liv sa yo ke ou ekri sou Ayiti, e jan m di an, ke mwen wè ki disponib sou Amazon. Mentnan, kite m refere m avèk entwodiksyon sa oubyen rezime sa ou sot fè de liv ou yo, pou mwen vini sou sijè ki mennen nou la jodi an, ke kriz peyi Dayiti ap konnen dènye tan sa yo. Èske pa rapò a jan w di l lan, misyon ke Bondye genyen pou peyi an, nou ka konsidere kriz ke peyi a li menm l ap konnen depi yon bon bout tan, èske se jis yon pasaj, yon tranzisyon, oubyen se yon pinisyon divin, si m ka di l konsa? E li alafwa lè de. Li alafwa lè de. Ayiti se yon peyi Bondye kreye depi nan Mon Sinayi. Depi nan moman kote pèp Izrayèl la, dakò, e eksite Bondye a la jalouzi, Bondye di m pral chwazi yon lòt, yon non pèp, yon nasyon k pa yon nasyon, pou m eksite Izrayèl a la jalouzi. Donk depi nan moman sa, Bondye kreye Ayiti. Dakò? Men ou konnen, nan moman Moyiz tande pwofesi an, Moyiz entèsede devan Bondye e l mande Bondye pou pa pran desizyon. Men desizyon te gentan pran deja. Paske se pa lè Izrayèl peche nan Mon Sinayi a ke Bondye te konnen Izrayèl pral trayi. Dakò? E ansanm de pwofesi yo, ansanm de dewoulman pwofesi yo pral fè Ayiti pran nesans an 1804. Dakò? An 1804. E apati de 1806, nou asasine chwazi a, sa di chwazi, sa Bondye te chwazi pou te mennen peyi a. Donk, se Jean Jacques Dessalines, nou asasine l, dakò? E peyi a replonje ankò nan men Satan, jiska jodi a. Otreman di, de 17 octobre 1806, de la nuit du 17 octobre 1806 a jodi a, m ap pale avè w la, tout prezidan ki dirije peyi Dayiti dirije nan kad, dans le cadre du règne luciférien. Sa di tout nèg yo konnen ki prezidan, aprè nèg yo fin asasine Desalin, tout nèg yo dirije peyi Dayiti nan kad rèy lisiféryen. Donk misyon nèg yo se plonje Ayiti nan tou. Ou di yo konnen. Èske yo konnen sa? Wi. E bon, e m pa kwè yo konsyan de misyon yo, paske gen anpil nèg ki pase nan pouvwa a, men sa k pase brother, lè w nan kad yon rèy, lè w nan kad yon rèy se yon espri k dirije. Otreman di, ou te mèt te gen bòn volonte pou fè, men depi w chita nan chèz la nan palè nasyonal, se satan k ap dirije w. Men apati de ki moman rèny Lisifè sa a li kòmanse sou peyi Dayiti? Li kòmanse depi 17 oktòb 1806, se li m di w la. Ayiti se yon peyi ki pran nesans an 1803, dizon nou sakre l an 1804, dakò? Men, chwazi ke Bondye chwazi a, dakò, Jean Jacques Dessalines, e nou asasine l. Yn fwa ke nou asasine l, donk Ayiti replonje ankò dan le règne des ténèbres. E ou pral gen yon siksesyon de prezidan, w ap gade istwa, w ap gen yon siksesyon de koudeta, w ap gen yon siksesyon de boulvèseman sosyopolitik. Donk, ou fè l nan kad rèy satanik lan, ki aktyèlman nou nan fen l la. Sa di, e tout sa w wè k ap pase aktyèlman nan peyi Dayiti, se paske Ayiti nan faz de sezaryèn, e n ap konte jou pou n sòti ladan. Nou pa bezwen, ou wè sa n ap viv lan la, frè m, ban m tou abòde l avè w, nou pa bezwen èd pyès gran peyi pou n sòti ladan. Dakò? E nòmalman, sòti nou nan sa nou ye a la se tonbe yo. Pa egzanp, lè w pran yon peyi kon Lèzetazini, sòti Ayiti, moute Ayiti kòm kapital politik, se tonbe Lèzetazini. Paske aktyèlman, se Ayiti ki kapital politik, se Etazini ki kapital politik mond lan. Dakò? Oke? Donk, e pran Ayiti kòm kapital espirityèl di mond, se tonbe Wòm. Otreman di, frè m, Ayiti pran nan konplo. Nan konplo kote w wè legliz katolik ap fè manifestasyon pou nou mete fen a sistèm, tandiske sistèm nan se pitit legliz katolik, dakò? Grenn peyi, byen ke, tande byen sa m pral di w la, paske gon deklarasyon ke m te fè, gen moun ki pa t konprann li, men m te di ke Etazini pa ka apiye nou nan chanjman ke n ap mande a, paske tout chanjman sistèm nan se tonbe Lèzetazini, dakò? Donk, se sa k fè w wè Gen de peyi ki gen de konpòteman, se paske nou menm nou pran bagay de manyè rasyonèl. Pa bliye, tout reyalite, tout reyalite se fi yon, tout reyalite se fi yon verite. Otreman di, nou nan sitiyasyon ke nou ye la jodi an la a, se paske pwofesi yo te di fe nou dènye, ò pou nou dènye, li plonje nou a Satan, li ban nou de prezidan ki nan kad rèy, mwen m rele yo des adultérins, sètadi se des filles et fils engendrés de Lucifer, ok, ke Ayiti anjandre de Lucifer. Fè a Lisifè, nou rele yo des adultérins, paske pa gen okenn posibilite, dakò? Se sa fè m toujou di, Haïti n'a pas un problème de connaissance intellectuelle, Haïti a un problème de connexion spirituelle. Autrement dit, les Haïtiens ne sont pas connectés entre eux au bénéfice, pour travailler au bénéfice du pays, mais ils sont connectés entre eux, ok, au préjudice du pays. Donk, sa k ap pase a la, se sa fè, Gen 3 ekòl de panse. Gen 3 ekòl de panse. W ap tande m, Antwàn? Nou la, nou la. Ou la. Gen 3 ekòl de panse. Gon ekòl de panse syantifik ki panse ke se prensip syantifik yo ke nou pa respekte ki fè nou la. Gon ekòl de panse ki souse de la spiritualité maléfique. Sa di gen moun ki kwè ke fè Ayiti ta bòne pa yon ekip lwa, ekip ti lwa betizè nan vodou pou nou ta sòti. Men gon lòt ekòl de panse ke mwen menm m ladan ki pou n sòti la, dakò, e li depan de la Bib, li depan de pwofesi biblik. Mwen menm se la m ye, e se nou k pral genyen batay la paske se nou menm ki verite a. Ou wè sa m di w la? Donk, ya. Mentnan, ou pale de ti lwa betizè nan vodou, gen moun ki pap dakò avè w, e paske, enben, listwa toujou montre ke seremoni Bwa Kayiman te detèminan nan lit pou nou te retire peyi a nan lesklavaj. E sou pwen sa tou, gen moun ki di nan moman seremoni sa a te gen gwo espri Zansèt nou yo te fè apèl a yo menm e pou te ede yo batay. E espri sa yo, yo toujou sou teritwa a. Antwàn. Wi. Ban m yon peyi ann Afrik ke vodou bay endepandans. Donk, oke, si vodou te anpeche, si vodou te fasilite nou pran endepandans, poukisa vodou fè tout tan sa ann Afrik, li pa janm libere yon peyi ann Afrik? Oke. Mentnan, blan yo t ap foure tou lage siwo sou tèt nou. Nan ki òd yo te fè l? Se nan òd satanik yo te fè l. Donk, nou panse nou gen konesans mistik pou nou te batay a blan yo? Majorite gwo liv mistik ki gen yo, se nou ki ekri yo? Ok, liv mistik, pa egzanp, mwen menm lè m te nan Kasis, m ap materyalize Lisifè, m ap materyalize Bèlzebit, m ap materyalize Frimòs, Astawòt. Donk se Ayisyen ki ekri yo? Konprann sa m ap di w lan byen, frè m. Tande, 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 konprann sa m ap di w lan byen, wi. Paske avan nèg la di w, tande, avan, ou wè sa k ap pase a la? Ok. Sa w wè k te repete nan Bwa Kayiman an, nèg yo dèyè repete l aktyèlman nan peyi Dayiti la. Autrement dit, Bondye chwazi Ayiti pou être la capitale politique et spirituelle du monde. Or, être la capitale politique et spirituelle du monde, c'est la tombée des États-Unis, la tombée du Vatican. Dakò? Mentnan, ou wè legliz katolik, relijyon ap fè manifestasyon pou nou sòti. D'où, lè Bondye pran peyi a, lè Bondye pran peyi a, nou sòti, donk se relijyon ki ede nou sòti. Sa p ap pase paske nou gen konesans pou sa. Ou wè sa m di w? Li p ap pase paske nou gen konesans pou sa. Poukisa? Ban m eksplike w byen. Tande byen. Poukisa m te poze yon premye entèwogasyon, men kisa k anpeche vodou aprè 1804 li pa janm fè yon eksplwa ankò pou mete nou deyò kote nou sòti a la? Pou mete nou deyò kote nou ye a la? Kisa k fè sa? Se ou panse, ou panse pase piman nan vajen, al nan devan bawon betize, ou panse sa ka mete Ayiti deyò? Poukisa l pa mete nou deyò? Fò n poze kesyon. Paske majorite nèg ki prezidan yo, nèg yo se, nèg yo, anpil nan nèg yo se franmason, nèg yo gen konesans tou. Èske nèg yo gen konesans? Poukisa yo pa mete peyi Dayiti? Blonde, peyi Dayiti se yon peyi ki gen yon pwofesi sou li. Pa gen pèsòn, okenn nasyon sou latè ki ka fè anyen pou peyi Dayiti toutotan jou l pa rive. Mentnan, ou te pale de rèyn Lisifè an ke nou prèske soti ladann. Èske se de siy yo ki fè w santi ke nou prèske fini ladann, nou prèske soti ladann, oubyen se pou yon peryòd de tan, se pou yon nonb dane ke. Kesyon yo gwo nèg, men m ap eseye sentetize yo bro. Ekout, Lisifè te gen misyon pou dirije mond lan pou 5 milenè. Li kòmanse depi premye jou nan jaden Dedenn, dakò, jiska 31 desanm 2000, ki ba w 5000 an egzakteman. E se sa k fè w wè, apati de 4 jiyè 2001, dakò, Lèzetazini ki son la femme du prince Belzébuth kòmanse chite. E pa gen moun sou latè ki ka kenbe Etazini chite, l ap chite pou jiskaske l rive atè. Dakò? Se pwofesi Bondye ki di l. Paske tout sa ki, tout gwo peyi yo, pa egzanp, lè w pran yon peyi kon Lafrans, ou pran yon peyi kon Lèzetazini, ou pran yon peyi kon Langletè, men se de peyi ke e dont la réalité est prophétique. Aujourd'hui. C'est-à-dire, la réalité de la France, la réalité de l'Angleterre, la réalité de l'Espagne, la réalité du Portugal, ces quatre cornes qui avaient pour mission de disperser les Israélites partout dans ce monde. Donk, yo biblik. A di nèg yo gran, se paske la Bible te di y ap gran. Èske w wè sa m di w lan? Men kounye a la, nèg yo awogan, yo panse ke yo gran paske yo blan. Non, se pa sa l ye. Se sa k fè milenè sa a, milenè sa a, c'est le millénaire de la race noire. Ou kòmanse tande yon lòt son de l'Afrique. Ou kòmanse ap tande yon lòt son de l'Afrique. Poukisa? An reyalite, paske sizyèm espri a etenn, espri de Philadelphie, Etazini, li etenn. Setyèm espri an limen, setyèm espri an limen, poukisa? Setyèm espri an limen pou l moute a yon lòt ras. Ras ki dènye a, se li ki pral vin premye. Eseye konprann. Gon pawòl ki di, sa ki te dènye pral premye, sa k premye pral dènye. Ki ras ki dènye? Se la ras nwa. Dakò? Enben, ras nwa pral premye. Mentnan, kòm Ayiti se la première nation noire libre, donk Bondye chwazi Ayiti kòm la capitale politique et spirituelle de son règne terrestre. Dakò? Donk, se nan sa nou ye la a. Se nan sa nou ye la a. Donk, pa gen moun ki ka anpeche sa. E pou n tounen nan kesyon vodou an, frè m tande. Si vodou te ka fè yon bagay pou nou, dayè vodou pral entèdi nan peyi Dayiti. Osi senp ke sa. Vodou pral kisa? Se pa sèl vodou, se pa sèl vodou, la relijyon pral entèdi nan peyi Dayiti. Se 10 kòmandman pral konstitisyon peyi Dayiti. Ok? Nou pral gen kòm konstitisyon peyi a 10 kòmandman yo. E apati de 10 kòmandman yo, tout lwa yo pral dekoule paske nous sommes des Israélites, nous sommes des Juifs. Men tankou sa ou di la, tankou tout relijyon pral entèdi, se 10 kòmandman yo, èske se de mesaj ke ou resevwa nan rèv oubyen se de pwofesi ki la, ki ekri deja? Ekout, se de pwofesi ki ekri e nou menm antanke jwif, nou te dispèse, nou plonje dans les ténèbres spirituelles. Mentnan, moman an rive kote pou Bondye soufle sou zosman deseche yo, nou repran vi, je nou klare, klere. Yon fwa ke je nou klere, nou kòmanse ap chèche, nou kòmanse ap chèche kiyès nou ye nan mond lan. Fò w kòmanse ap tande yon seri de lòt bagay. Ou kòmanse ap tande yon lòt son, yon lòt son de la race noire. Aktyèlman, nou nan yon faz de tranzisyon, tranzisyon de la sagesse scientifique à la race noire. E nan faz sa nou ye la. Se sa fè w pral wè nan tout inivèsite yo, ou pral jwenn se ti nwa k ap briye. Écoute frè m, la connaissance n'a aucun rapport avec la couleur de la peau. Dakò? C'est l'esprit qui donne la connaissance. Maintenant, quand la Bible di yon peyi pral gran, ok, il y a un esprit divin qui assure l'accomplissement de la prophétie. Donk, gon peyi, gon espri ki ba pèp nasyon sa entèlijans, donk pou l atenn nivo li pral atenn nan, men kisa, men kòm il y a aussi la force du mal, gon espri tou du mal, ki pran konesans sa Bondye ba peyi sa, kisa l fè avè l? Epi li itilize peyi, li itilize konesans sa kont Bondye. Dakò? Donk se afè yon pakèt peyi ewopeyen, nèg yo yon ti jan ate, nèg yo pa kwè nan Bondye, e nèg, gen anpil peyi, pa egzanp, lè w pran Lèzetazini ki di nan Bondye nou kwè, tandiske ou pa ka pale de Bondye nan inivèsite. Donk, m pa konprann. Donk, nou rive nan yon moman kote, brother, pa gen anyen ki kache nan mond lan, tout bagay ap devwale. Mwen, m se youn nan nèg ki pale a tout lajè bouch mwen, paske Bondye kreye m pou m pale, e m di yon nèg, m di tout nèg sa. M di tout nèg sa pa gen anyen ki ka rive m, jiskaske Bondye soumèt mwen a sa l ap, a moun l ap soumèt mwen an pou fè sa yo gen pou yo fè a. Mwen menm, se misyon m. Donk, pou nou tounen nan kesyon, nan, ya. Wi. Mentnan, si Lisifè, li te gon on peryòd, li t ap renye oubyen l ap renye sou peyi an, qu'en est-il de anpil legliz ki gen nan peyi an, ki ap priye chak jou, ki ap fè jèn? Sa k pase la? Priyè sa yo, yo pa sèvi anyen? Dieu n'a aucun rapport avec la religion, non, chef. Dieu pa gen okenn rapò a relijyon, pa gon relijyon, pa gon relijyon sou latè Bondye gen rapò avè l. Non, men priyè k ap fèt chak jou yo, jèn yo. Bondye di se pa tout moun k ap di Bondye k ap sove, pawòl la di sa deja. Se pa tout moun k ap rele Bondye k ap sove. Donk, bon, tande, bon, mwen eksplike w byen. Pa egzanp, talè, gen semèn, sa ka gen anviwon 2 semèn, nou resevwa yon pastè la avèk, li te gen yon sè avèk li, ke yo di, yo resevwa yon mesaj ki vini nan bò kote Bondye, nan revelasyon ke Bondye di yo, fòk gen 3 jou jèn nasyonal ki òganize nan peyi an la, si se pa sa, ap gen plis katastwòf, ap gen plis san k ap koule. Donk, wi. Ban m di w yon bagay. Si yon moun vin nan radyo, moun nan di w fè legliz fè 3 jou jèn, di moun nan se satan li ye. Bondye pa gen okenn rapò a relijyon. Bon dayè, lè w gen limyè, premye sa w fè, w rayi relijyon sou latè. Ou tande sa m di w? Lè, gade, lè w gen yon gout de limyè, yon gout de limyè, premye sa w fè, w rayi tout relijyon sou latè. Tande frè m, m gen yon revelasyon m fè nan prizon Ozetazini, dakò, kote Bondye di m 85 pousan de tan fin pase, menm 1 pousan mond lan pa kwè nan li. D'où la mission d'Haïti, Ayiti gen yon misyon salvatris. Alò w panse m t ap jis parèt ke m di Ayiti kapital politik e espirityèl du monde, dakò? Epi Satan pa gen, Satan gen pwofèt li tou. Bon, gen moun ki panse mwen m se Satan ki voye m. Dakò? M pa di anyen, m di ok, on verra. Donk, byen ke kounye a gen anpil moun ki vin kòmanse ap gen revelasyon, e gen pastè ki sòti nan, ki sòti Côte d'Ivoire, ki vin fè kwazad, ki di Ayiti an 2030, yo pa, tande, gen moun ki kòmanse konprann mesaj la. Jodi a m kontan. Ou konn poukisa m kontan? Paske m ap pale sou Signal FM. M sonje tranbleman an, tranbleman de tè, nèg yo di se ameriken ki fè l, tranbleman de tè ki te pase, dakò? 12 janvye a, li pwofetik, li nan Labib. E Bondye poukò fin an Ayiti, n ap tann yon dezyèm evènman. Nan evènman sa, gen anpil moun ki pral mò. Ah bon? E sèt fwa si, ke yon nèg, ke yon, tande, ke yon nèg ou nan platon, ke w nan mòn, w ap jwenn. Paske Labib di, les îles ont vu et se sont effrayées. Les îles ont vu et se sont effrayées. Sa k pral pase Ayiti a la, tout ti il ki nan Karayib la ap wè l. Ke yon nèg ou nan platon, ke w nan tèt mòn, w ap jwenn. Dakò? Donk, pou n tounen sou kesyon, pou n tounen sou kesyon an, tande. Frè m, Dieu n'a aucun rapport avec la religion. Que cette religion soit le judaïsme, dakò, le christianisme, l'islamisme, peu importe sa nature ou son identité, Dieu n'a aucun rapport avec la religion. Tout relijyon w ap gade nan mond lan, se de relijyon ki fè pati du trône religieux luciférien. Pa bliye, gen chak, a chak peryòd de l'histoire de l'humanité, gen yon òd. Se vre ke nou gen yon siksesyon e de l'ordre luciférien des choses. Nou sòti de Lejip, nou pran Babilòn, Lasiri, nou pran Grèk, nou pran Wòm, nou gen yon siksesyon, ok, de l'ordre luciférien des choses. Men chak òd sa yo toujou gen de twòn. Yo toujou gen yon twòn, yon twòn relijye, yo toujou gen yon twòn politik. Aktyèlman, dakò, nou nan fen twòn, nou nan fen l'ordre luciférien des choses lan la, ki dire 5000 an. Se sa fè w te gen Etazini ki asire le trône politique, ou te gen Vatikan ki asire le trône religieux. Dakò? Men kisa Bondye fè pou Ayiti? Bondye pran Ayiti, li bay tou de twòn yo an menm tan. Dakò? Li fè Ayiti alafwa la capitale politique du monde, li fè l tou la capitale spirituelle. Dakò? Donk se sa l fè pou Ayiti. Ok? Donk, mentnan, e kesyon Ayiti a, se pa yon ti kesyon piti. E se. Lisiferyen tou, ki òd sa yo? M eksplike w yo. Òd lisiferyen se diferan anpi yo pase a. Diferan anpi yo, lè sèt, lè sis anpi, gen sis anpi, Wòm se sizyèm nan. Kisa k pase? Se afè gen anpil moun ki pa konprann, k ap di w setyèm anpi an pase deja. Non. Setyèm anpi an poko pase. Non, sizyèm anpi an se Wòm, men lè Wòm eklate, an kontrepati de l'ordre politique, Wòm gade twòn relijye a, men le trône politique, dakò, de Rome s'est éclaté, s'est divisée en 10 nations européennes, dont kat te gen misyon pou dispèse jwif yo nan tout Amerik la. Aktyèlman, nou sou li toujou, se apati d'Ayiti, fen rèy lisiféryen an, se sa fè aktyèlman Ayiti est le trône de Lucifer, Ayiti tonbe yon kote ki rele Sen Rafayèl nan basen Zèpeng, aktyèlman se Ayiti, se Lisifè k ap dirije peyi Dayiti, e se sa fè m te di moun y ap panse e ameriken pral ba Jovenel lòd pou ale, Jovenel, ameriken pa ka ba Jovenel lòd paske se Jovenel ki chèf ameriken. E se Lisifè k ap dirije peyi Dayiti, tandiske Etazini se Bèlzebit k ap dirije Etazini. E Labib di, la grande prostituée. Donk, se pa san rezon ki fè tout san sa yo ap koule nan peyi an, se paske se sou rèyn Lisifè, se Lisifè k ap dirije peyi an. Se Lisifè k ap dirije peyi Dayiti. E w ap wè dirijan yo nou pa gen okenn pitye. Yo san imanite, paske an reyalite, gen de siy, gen de fè ke w ap gade, anpil moun ap di, èske moun sa yo se Ayisyen? Kiyès yo ye? Men se paske yo pa konprann, yo pa konprann sitiyasyon, yo pa konprann, yo pa rive sezi que toute réalité est l'expression d'une vérité prophétique. Des fois, la vérité prophétique n'est pas saisie, dakò? E ras oubyen nasyon ki pwofite de verite pwofetik sa, yo vin awogan au point de conclure que Dieu n'existe pas. Mais le moment est arrivé, dakò, pour renverser ce système et cet ordre, ce nouvel ordre divin des choses, humain et divin des choses, est confié à la nation haïtienne, dakò, et ki resevwa de twòn yo, ki se le trône politique et le trône spirituel. Mentnan, lè w di Lisifè, èske w pale de ange de lumière oubyen yon lòt antite malefik? Tande, écoute, Lucifer son arbre, son arbre luciférien. Dakò? Son arbre luciférien, tout comme Lucifer se arbre de la mort, tout comme i gen arbre de la vie. Si w pa konekte a arbre de la vie, ou pa gen lavi. Dakò? Donk, lè w dekonekte a arbre de la vie, ou m ta di w tanporèman ratache w a arbre de la mort a, ki se arbre luciférien an. Mentnan, nan arbre luciférien an, gen diferant branch, gen les grandes branches, dakò, ke nou rele les grands esprits, tankou w ap pran Belzébuth, w ap pran Astaroth, w ap pran Frimòs, les grands esprits sataniques. Mwen, m konnen yo paske m di w m te nan Kasis, nou te konn materyalize yo sou teren, dakò, nou konnen yo, nou konn Satan, nou konn Satan, n abitye a Satan, zafè n ka pale de Satan. Ok, donk, men, les petits esprits, pa egzanp, ti espri vodouyizan k ap betize yo, donk se fèy la nan ab lisiféryen yo, dakò? Donk se des esprits, des petits esprits maléfiques, ok, ki pran Ayisyen, k ap fè, dayè, bon m di w yon bagay. Vibrasyon setyèm espri a nan peyi Dayiti a, vibrasyon Ayiti, vibrasyon espirityèl Ayiti, ti espri vodouyizan sa ou p ap jwenn li Ayiti ankò. Ou pral wè, se la ou pral konprann sa m ap di jodi a la. Ou pral wè se blan ki pral vodouyizan. Paske se pa paske w nwa k fè w vodouyizan, se espri a k fè w vodouyizan. Tande m byen wi. Se pa paske w ayisyen k fè w vodouyizan. Sa m ap di w an la, menm nèg ki vodouyizan pa konprann anyen non. Se pa paske w ayisyen k fè w vodouyizan non. Ou vodouyizan paske w gen yon espri malefik sou ou. Mentnan, kòm vibrasyon espirityèl, setyèm espri a k pral vibre nan peyi Dayiti a la, ti espri malefik sa yo, dakò, p ap ka aji nan peyi Dayiti, yo pral nan lòt peyi, se sa k fè gen de peyi Bondye pral rele yo. Bon, ou konnen, sa w di a la, vodouyizan yo p ap dakò avèk ou. Frè m, tande, m pa vin fè vodouyizan plezi non. M ap kite mikwo a ouvè pou yo gen dwa de repons. Antwàn, Antwàn, tande, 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 frè m, m pa vin fè vodouyizan plezi, m pa vin fè pèsonn plezi. M vin akonpli misyon pou peyi Dayiti, e au péril de ma vie, m ap fè l. Sa m gen pou m di a, m ap di l, qu'il plaise aux vodouyizan, se afè pa yo, dakò? E, pa egzanp, m di w, anben, poukisa se vodouyizan ensiste sou li, m di w p ap gen legliz katolik tou. Poukisa se, m pa poukisa. Donk, e pa sèl vodouyizan. M di w p ap gen relijyon nan peyi Dayiti. Poukisa se sou vodouyizan ensiste, Antwàn? Donk, se pa senpleman m di w p ap gen relijyon. Relijyon, se pa sèl vodouyizan ki relijyon. Non, e paske w pale de ti espri malefik. Non, men se paske, écoute, paske le vodou, c'est l'expression la plus vile du satanisme. Dakò? Le vodou, c'est l'expression la plus vile du satanisme. Par exemple, quand tu prends un prêtre catholique, dakò? Se yon satan degize. Men w wè l kanpe, l ap fè siy Jezi. Bon, ok, poze tèt ou kesyon. Kòman yon nèg fè gen yon doktora nan syans pou chita devan yon pè k ap ba w Bondye? Paske lè w antre anndan legliz katolik la, pa gen anyen. Mesye Evens Brillant, lè a rive sou nou, avan nou fini. Bon, ou pale de, ou pa gen lè non, Antoine. Ou pa, non, non, ou pa bezwen deranje w. Ou pale de lòt evènman ki ap genyen pou pwodui e ki ka, ki ap lakoz anpil moun mouri nan peyi a. Ou di se de evènman pwofetik. Èske evènman sa yo, yo pa evitab? M pa konnen, avèk des actions de grâce, de prière, èske yo pa evitab? Enben, se sa fè m di w, si yon moun vin di w pou fè 3 jou jèn pou evite evènman, se Satan k voye l wi. Tande, ou wè pwofesi, frè m, ou wè pwofesi, pa gen, priyè pa ka evite pwofesi. Priye pou sove, nan, ou ka priye pou sove. Byen ke sou moun ki pral mouri yo, non yo sou lis deja wi la. Tande byen sa m ap di w la. Moun ki pral mouri yo, non yo sou lis deja. Gen moun ki pral mouri la, ki nan tout peyi mond lan, k ap just pran avyon yon jou al vin mouri Ayiti. Ok, chèf. Donk, Trè byen. Mèsi, Mesye Evens Brillant. Mèsi, Mesye Evens Brillant, paske w te mete w disponib pou nou. Nou espere pale avèk ou yon lòt fwa. E nou swete tou ke oditè yo te aprann kèk bagay, te aprann anpil bagay de entèvyou sa. Mèsi paske w te mete w disponib pou nou. Monchè, se nou pou remèsye w Antoine, e m kontan ke nan Signal FM nan se sinyal du changement, ok, ke le pèp ayisyen atan, e m lanse sinyal du renouveau d'Haïti, de cette nouvelle et sainte capitale politique et spirituelle du monde qu'est Haïti. Merci beaucoup. Très bien. Voilà, mesdames, messieurs, Evens Brillant ki t ap pale avèk nou, enben, de aspè pwofetik ke kriz peyi Dayiti li menm l ap konnen an, li genyen. Sila ki gen flanbo a li rive, n ap swiv li, li pale nou tande. Kanaran nou prale, dezè a n ap kite, gen yon lòt van k soufle. Nou soufri, nou jemi, jodi a n ap rejwi. Sente benediksyon monn nan pral wè sa wi. Nou pral siwo kou foumi. Pou tout pèp nou se dlo ki p ap janm tari.